Hello? Kijan nou ye la? Oh my goodness. M monte anlè a, m annuiye. M desann anba, m annuiye. M nan Facebook, m annuiye. I don't know what to do. I don't know what to do avèk kò mwen ankò. Nou pral di se moun fou m ye. Kijan nou ye la? Ok. Pandan m annuiye, m pa konnen kisa m fè avèk tèt mwen an, ban m poze nou on kesyon. On bann nan nou toujou ap di konsa ke poukisa ke on bann nan fi ayisyèn yo se lòt nasyon, gason lòt nasyon ke yo pran. Men on bann gason sou Facebook la, on bann tenten n ap fè la, nou pa rezon on bann fi ayisyèn kounye a, yo pa pran ayisyen parèy yo. Se lòt nasyon yo pran, pase lòt nasyon yo, se pa yo tout ki nan woy woy, nan pale anpil, nan di betiz, nan veye biznis moun, nan fè tripotaj. M wè se plis ayisyen avèk afriken ki gason ki renmen nan tripotaj. Nou te mèt di m sa nou vle. Joure m gason yo, joure m, joure m, joure m. Men se vre, ayisyen yo renmen antre, ayisyen gason yo renmen fè tripotaj twòp, yo tripòt twòp, yo gen lang alèlè. They talk too much. Kounye a, lòt sa m bezwen di nou an, se avèk fi yo m ap pale kounye a. Gon bann medam sou Facebook la ki toujou ap joure gason yo, di gason yo pa bon, gason ayisyen pa bon, gason ayisyen sesi. Gen nan yo ki pale anpil vre, men se pa tout gason ayisyen ki pa bon. Byen si sa w pran an ki pa bon, byen si sa w frekante a ki pa bon, byen si w pa soti yon kote ale nan yon lòt environment, yon lòt kote, ou kapab rankontre bon gason ayisyen, paske gen bon gason ayisyen deyò a. M gen youn, tout bon gason fanmi m yo, se bon gason yo ye, yo pa tripòt, yo pa janm nan pale fi mal, yo respekte tout moun. Men si sa w ap pran yo, se toujou sa k pa kanpe sou anyen, se sa k toujou nan tripotay, se sa k leve nan woy woy yo. Ou pa ka plede di se tout gason ayisyen k pa bon. Gen yon bann bon ayisyen. M gen youn, m plen yo nan fanmi m, gen bon. So, nan zòn kote w ye a, ou konn gason yo pa bon, ayisyen yo pa bon, yo pouri. Vire kò w yon lòt kote, vle di sa w frekante yo pa frekante yo ankò, y frekante yon pli bon. Pran swen w. Ou pa bezwen bèl bèl fanm pou w jwenn yon bon gason. Ou konprann? Èske w konprann? Gwo mouda, se pa li k ap ba w bon gason. Gwo tete, se pa li k ap ba w bon gason, non. Your personality, jan w konpòte kò w. I have a good man. Èske nou konprann? So, sispann di se tout ayisyen ki pa, gason ki pa bon. Genyen ki bon. Se konsa gen bon fanm tou, men enpe nan gason ayisyen yo vin fè yo pa bon. Pase yo maltrete fi yo twòp. Yo di yo twòp betiz, yo desann yo twòp, yo pa ba yo valè yo twòp. Wè, gason ayisyen k pa bon yo chanje, li lè pou nou chanje. Pase se yon fanm ki manman nou. Si nou pa respekte madanm nou, sa vle di ke nou pa t janm respekte manman nou. Alo, hello. Antoulèka, mwen m annuiye. M vin sou ti Facebook la, m ap pale, pale m. Pa vin bat mwen non. Shooks. Pa pale m mal, that's our address. M pa bezwen monte sou Facebook la, ap vin avèk yon ti, yon bann make believe. This is me, this is me. Anyway, ou kapab wè, 'cause I'm bored. I am bored. Oh my God, I gotta find something to do. Jesus.